p ka jere sa, bro. Kòman w pa ka, anben si w pa ka jere sa, l ap di pou ou, wi. L ap di pou mwen, kòman l ap di pou mwen? Anpil. Fò w ka renmen avè m. Sa k pase? Ou si te konn kiyès ki mwen menm nan? M pa kwè w t ap janm pale avè m konsa. Wè kouto sa? Non, monchè, èske se pa kay w ap chèche? E ou kay m nan? Paske e kay m yo te di m ke renmen a. Sa fè kèk jou depi m ap veye w, wi. Sa konn sa la, m pa konn anyen non, se menm di m pa jwenn okenn kay m nan. Kòman ou pa konn kiyès ki kay m nan? Sa misye ap di la? Ki bagay misye ap di la? Ou te renmen avè l, ou pa renmen avè l ankò? M pa konprann. M pa konprann ou menm. M pa konprann ou frè. Oh! Konsa, talè, talè konsa. Oh! Ou fè bagay pou m tiye w la a, papa. Talè, talè konsa. Men, m di w pa m kay m nan, monchè. Èske se pa kay m w ap chèche? E ou kay m nan? Paske e KM yo te di m ke renmen avè l frè. Men yo te di KM, sa m pa rele KM mèt la. Kòman w te renmen avè l la tou baz? Yo, bon, jiska prezan la, m pa, bon, sa w ap fè ak kouto sa la menm? Yo, Patricia e mennaj mwen li te ye menn. Men tande, men lanmou pa ka pèmèt pou chwazi pou tiye yon moun pou lanmou. Non, sa w di a, sa w di a pa gen plas li la frè. Ki bagay lanmou ap vin pale m la? Tande, bon, sa, tande. Ou pa gen dwa pou ap vin fè moral mwen la non menn. Ok, ok. Sa w deside fè menm ak kouto sa? M deside pou m tiye w frè. W ap tiye m sa vle di w ap jis tiye m nan plas KM. Ke m pa KM. Non, pa di m ou pa KM frè. E ou k KM nan. Wè si w pa moutre m moun ki KM nan frè. Li pa bon m ap wè. Wè kouto sa? M ka pèdi l nan frè. M p ap di w anyen frè. Si m di moun ke ki KM nan, e m di m pa konn ki KM nan, kòman m pral fè la moun ke m se ki KM nan? Fon ti tann mwen. Oh, madan Wood. Kote w prale? Bonswa. Ou wè tande m. Kote w Wood? Kiyès ki Wood la? Mennaj ou. Sa, m pa gen mennaj mwen ki rele Wood non. Ou pa gen mennaj ou ki rele Wood? Non. Sa misye ye? M pa konn moun sa. Ou pa konnen? Non. Kòman w fè pa konnen? Bon, talè m te wè w avè l. M pa konn moun ki rele Wood la non mwen. E pou ki w pa konnen? Wi, m pa konnen. Petèt non an ki etranj pou ou oubyen? Ah non, antouka mete bagay Wood la de kote. M pa konn moun ki rele Wood la. Poukisa? E pa pou anyen. Men ok. Si m di w yon bagay li p ap deranje w? Ou ka toujou pale, but si l ap deranje m, m pa kwè l ap deranje m tou. Ou konnen m apresye w anpil. Ou apresye m anpil? Anpil. Apresye nan kisa? Pou fason m? Tankou, pa pou fason sèlman non, pou mennaj mwen menm. Pou mennaj ou? Wi. M sonje m te wè w wi. Ah, m di w mete bagay Wood la de kote, m pa konn moun ki rele Wood la. M p ap kapab. Oh, sa k fè w p ap kapab? Paske m konnen se mennaj Wood ou ye. Mwen pa mennaj Wood, mwen pa konn moun ki rele Wood la, sof sa, w ap ka renmen avè m, sa pa yon pwoblèm non. Di m non, w pa ka renmen avè m? Pa t kesyon m p ap ka renmen avè w non. M konnen w renmen a Wood, m konnen w se mennaj zanmi m. M pa renmen avèk Wood non. Kòman w pral vle pou m trayi l? Ah, sa pa anyen, ou ka renmen avè m, pa se yon pwoblèm non. M pa di sa se yon pwoblèm. Ah, bay vag, sa pa anyen m di w. Men ou pa rekonèt moun ki Wood la tou? Ah, m pa rekonèt li, met bagay Wood la de kote m di w, pa pale de Wood devan m nan la ankò, e pa Wood ki la. M p ap kapab. Ah, kòman w p ap kapab la? Bon, m renmen w, m di w pa p kapab. Pa eseye touche m ankò. Oh, kòman pou m pa touche w la? Ou se mennaj Wood, pa vre? Non. Wood se bon patnè m. E m bèy pou rezon m pral twonpe l. Ah, men Èske se souple ou pou ou? Ki moun ki souple? Ou gen mennaj? M p ap ka jere sa, bro. Kòman w pa ka, anben si w pa ka jere sa, l ap di pou ou, wi. L ap di pou mwen, kòman l ap di pou mwen? Anpil. Fò w ka renmen avè m. Sa k pase? Si w pa renmen avè m, li p ap bon pou ou non. M ka touye w tou. Ou ka touye m pou mwen. E piga sa rive nan zòrèy Wood tou non. Li p ap bon pou m avè w non. M kwè w di w pa Wood. M pa avè l non. Si w di se zanmi w li ye, m pa avè l. Men poukisa w vle di m si sa rive nan zòrèy li? Sa pa anyen. Sa ka pa toujou, li ka pa rive nan zòrèy li tou. M p ap ka rann ou sèvis la. E m ap di Wood sa. Enben l ap viktim wi. Dat m peye Patricia, san peche m. t ap pase la. M tèlman bezwen l. E pou bare m, m douko trè sou moun pou ta fè moun sòt mwen konsa. Retounen di sa w di ankò. M p ap fè lekòl avè w non. W ap sonje byen avè m? Ou rekonèt mwen? M pa bezwen rekonèt ou non pou gen avè m. W ap sonje se ou menm ki fè m pa renmen avèk KM? Mwen menm? Mwen menm ki fè w pa renmen ak KM? Pa janm ouvè djòl ou pou di yon bagay konsa ankò. Oh! Douko sou moun anpil wi. Wè si w te konn sa m pare pou w la, m pa kwè w t ap janm oze ou di yon bagay konsa. Ou va monte anba bouch mwen. M twò sou moun anpil, pa janm fè yon bagay konsa ankò non. Oh! An bon gen sou ou. M twò sou moun anpil, pa janm fè yon bagay konsa ankò non. Oh! Ou si te konn kiyès mwen menm nan? M pa kwè w t ap janm pale avè m konsa. Wè kouto sa? Pou ou m achte. Ou rekonèt KM toujou? Wi, mwen konèt li wi. Ah, e pa kounya w wè kouto w ap depale? Ou rekonèt li kounya wi? Wi, m rekonèt li. Wè, m pral ba w fè yon bagay pou mwen la, ou gen de chwa. Se swa ke ou fè l oubyen m pèdi kouto a anndan vant ou. Sa l ye la? Ou pa bezwen konnen non, ou pa obeyi toujou? Ou rekonèt li kounya wi? Wi. Wè, ou gen de chwa. Se swa ke ou fè m retwouve KM oubyen m pèdi kouto sa anndan vant ou. Tout sa w mande m ap fè l pou ou wi. Men kite m ale. Pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. Wi, tout sa w mande m ap fè l pou ou. A kondisyon. Wè si w pa fè m retwouve KM, wè kouto sa, m ap fè w kado l pou mwen. Wi, m ap fè sa pou ou. Men kite m ale lakay mwen. Pa gen pwoblèm. O! E sa KM fè? Pa gen pwoblèm. Oh, e pa love, love. Sa k pase cheri? M wè vizaj ou di sa k genyen? Pale avè m wi, pale. Ah, m pa gen moun. M ap pale avè m love, pa zanmi m non. Jan m wè w la, lè w pa ka pale an, ou mèt pale avè m cheri. M pa gen moun. Ou mèt pale avè m wi. Menm si w ta di m ou pa gen anyen, m p ap kwè paske vizaj ou byen tris. M di w m pa gen anyen, w ap ensiste. Non, ou pa ka di m ou pa gen anyen vre, ti vizaj ou vrèman fè ri. Ok. Ou konnen KM? Oh wi, sa KM gen? KM avè w tou? Li te se avè m li te. Sa k pase? Ou konnen ti dam ki rele Sofi? Non, men m konn tande y ap pale de li. Pandan m pral lakay mwen, e m kwaze manzè, manzè rale kouto sou mwen, l ofri m lanmò, li di m l ap tchwe m si m pa ba l KM. Si w pa ba l KM, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m jwenn Sofi sa. Li rale kouto sou mwen, li ofri m lanmò, li di si m pa ba l KM, l ap tiye m. Rale kouto sou ou, si w pa ba l KM, l ap tiye w? Wi. Sa vle di KM ap twonpe m la tou? M pa konnen, m jis poze l kesyon. Ok, tann mwen la m ap vini. Oh, sa e pa mache? Oh! Sa ankò ou ye? Envesti ankò. Fanmi cheri, dat m pa wè w. M te byen bezwen w lontan cheri. Sa w genyen di m non. Pitit KM k ap touye m. Kòman sa? Sa KM fè w? Avanyè m wè Love. Love ap pale m yon pakèt bagay, Sofi mache ak kouto pou li pou l tiye l, o si l pa ba l KM. Kòman sa? Sofi? M anvi konn Sofi sa. Zanmi m nan? Zanmi w? Wi, Sofi se zanmi m wi. Kòman w ap fè pou fè m konnen cheri? Enben ok, konnen se zanmi m li ye, tout sa l di m ap dakò. N ap pran randevou pou m ap rele Sofi kòm se zanmi m li ye pou m ka fè w wè l. Ok, kilè w ap fè sa non cheri? Ah, m poko konnen non, fò m rele l pou m mande l avan èske l ap gentan paske w konnen l nan travay, fò m rele l avan. Ok, mèsi anpil. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non. Enben ok, m la pou wi, n ale. Mwen kontan wè w cheri. Mwen. Patricia mande m pou Sophie. Bon, sa pou l fè Sophie? Pou jan m renmen Cayenne nan, ti Patricia bezwen vin pran Cayenne nan men m? Non, sa p ap pase konsa. Mwen k pou gen Cayenne. Mwen Nachou ki pou gen Cayenne. Sa p ap pase konsa. M ap met pye m nan dlo. Cayenne pa m nan? Sa p ap pase konsa.